Welcome to the Voice of America in Creole. Zanmi telespektatè, zanmi telespektatris, se yon plezi pou Sèvis Kreyòl Lavwadlamerik la prezante nou pwogram radyo sou televizyon, edisyon jedi 6 jiyè 2017 la. Nou pote nan dyakout nou aktyalite mondyal la, kote n pral santre atansyon nou sou Lèzetazini avèk Repiblik Dayiti. Yo rele m Lyonel Dominique Desmarattes. Non pa m se Jacquelin Belizaire. Kèk nan gran pwen k ap domine aktyalite a: Ayiti, vizit Alfredo Lopez Cabral, manm Konsèy Minis ACP, Asosyasyon Peyi Azi, Karayib ak Pasifik yo. Mesye Lopez Cabral va bay presizyon sou objektif vizit sa aprè li rive nan Pòtoprens, kapital peyi Dayiti. Nouvèl entènasyonal, Prezidan ameriken an Donald Trump resevwa yon bèl akèy nan Varsovi, kapital Lapolòy, kote li kòmanse yè mèkredi a yon tourne 4 jou sou kontinan ewopeyen an. Amerik di Sid, o Venezuela, fen yon dappiyanp yon foul fanatik gouvènman Maduro a te fè sou palman kote yo te pran plizyè moun an otaj, pami yo 112 palmantè ak jounalis. Rete branche pou devlopman tit sa yo e plis toujou nan lang kreyòl yo pale nan peyi Dayiti a. Mesye dam, bonswa yon lòt fwa ankò. Mèsi dèske w chwazi Lavwadlamerik pou enfòme w aprèmidi a. Aktyalite ap mennen nou dabò nan peyi Dayiti, kote gouvènman ap resevwa vizit Alfredo Lopez Cabral, manm Konsèy Minis ACP, Asosyasyon Peyi Azi, Karayib ak Pasifik yo, nan kad yon toune entènasyonal. Ann tande deklarasyon mesye Lopez Cabral fè yè mèkredi a nan Pòtoprens, nan kapital peyi Dayiti. Conseil des ministres du groupe des pays ACP, qui est constitué de 79 pays de l'Afrique, des Caraïbes et du Pacifique. C'est donc dire l'importance de cette mission, qui au demeurant est une mission historique, puisque c'est la première fois qu'une mission de ce genre se déplace en Haïti. Nous voudrions encore une fois réitérer aux deux présidents du Sénat et de la Chambre des députés toute notre appréciation et leur dire, au nom de nos collègues, mais surtout au nom des ministres qui nous ont mandatés, combien nous mesurons l'honneur qui nous est fait, celui d'être accueillis dans un pays, Haïti, un pays qui nous est très cher, un pays dont l'histoire a inspiré la libération de beaucoup de peuples. Nous avons eu ce matin l'opportunité, encore une fois, de visiter le Panthéon, Musée national d'Haïti, qui est une source intarissable d'enseignements très riches. Nous nous sommes donc ressourcés pour pouvoir aller de l'avant avec vous, pour pouvoir porter le flambeau qui représente à la fois la liberté, mais surtout le devoir que nous avons de faire en sorte que le développement de ce pays devienne une réalité. Nous sommes très heureux d'avoir eu cette rencontre parce qu'elle nous conforte à l'idée que Haïti connaît aujourd'hui un nouvel élan. Nous avons eu le privilège d'être reçus par le président de la République, qui nous a fait part de sa vision. Et surtout, nous sommes très heureux de constater les résultats qui ont déjà été réalisés avec la caravane du changement. Et nous sommes aussi confortés de constater qu'il existe une symbiose, une parfaite harmonie entre les deux chambres qui sont décidées à apporter leur appui à l'exécutif. Haïti est un nouveau pays. Haïti va démarrer et je suis conforté à l'idée qu'ensemble, nous allons pouvoir faire en sorte que le progrès soit une réalité. Se te Alfredo Lopez Cabral, manm Konsèy Minis ACP, Asosyasyon Peyi Azi Karayib Pasifik yo. Toujou nouvèl konsènan peyi Dayiti, Konsèy Elektoral Pwovizwa, KEP a, te anonse nan semèn ki pase yo plan l te genyen pou l mete eleksyon endirèk yo sou pye anvan lontan. Sepandan, Komisyon Enteryè avèk Kolektivite Teritoryal nan Sena a anonse desizyon pouvwa lejislatif la pran pou l mande egzekitif la fè KEP a ranvwaye dat pwosesis la pral kontinye akoz yon absans de kad legal. Komisyon palmantè a pran desizyon an aprè yon rankont avèk manm Konsèy Elektoral Pwovizwa a. Lòt pwen nan aktyalite a, toujou nan peyi Dayiti, nan vil Jakmèl, nan sidès peyi a, grèv k ap dewoule nan tribinal sivil la paralize travay lajistis. Grefye ak uisye yo ap reklame nan men ministè konsène a aryere salè ak bon jan kondisyon travay. Korespondan nou nan Jakmèl, Eveline Adonis, ap di nou plis. Grefye ak uisye nan tribinal sivil Jakmèl lan obsève yon arè travay pou fòse ministè lajistis peye yo plizyè mwa aryere salè ak bon jan kondisyon travay. Pòtpawòl mouvman sa a, Richard Edma, denonse move kondisyon travay yo e reklame nan men ministè lajistis yon kat asirans, yon kat bon dacha ak yon kat debi, menm jan ak anpil lòt anplwaye nan enstitisyon piblik yo. Richard Edma. En cinquième lieu, nou reklame yon prise en charge des greffiers, des commis parquet et des huissiers de la Grand'Anse, ki te viktim des intempéries siklòn Matthew 2016 lan yo. Se sa revandikasyon nou ye auprès de ministè la. À une durée indéterminée. Ke nou menm nou poko konnen jiskaske de tutelle nou, ke li menm li emboîter le pas et ke li menm li sansibilize pa koz ke n ap defann nan, et pour la bonne marche de l'institution ou bien pour la bonne marche du système. Alò, si nou menm ki anndan sistèm nan, nou pa jwenn ankadreman, nou pa jwenn meyè kondisyon de travay, meyè salè, nan ki dispozisyon despri ke nou menm ke nou pral bay yon meyè sèvis? Se l'une des raisons ki fè ke sistèm jidisyè la dekriye an Ayiti, se paske yo toujou di konsa sistèm ki kowonpi, se yon sistèm k ap mache sou yon beki, se paske pa gen meyè kondisyon de travay, pa gen bon materyèl. Dwayen tribinal sivil lan, Mèt Jumis Carlo, rekonèt revandikasyon grefye ak uisye yo jis, espere ministè konsène yo travay pou reponn a revandikasyon yo e chèche yon antant pou rive debloke sitiyasyon sa. Deklarasyon dwayen tribinal sivil Jakmèl lan, Mèt Julmis Carlo. Mwen espere ke ministè lajistis, wè, ministè finans, wè, yo te kapab jwenn yon solisyon, yon antant avèk yo, avèk uisye e grefye k ap obsève arè travay la, pou pèmèt ke aktivite yo reprann nan tribinal la. Nan grèv sa, selon Richard Edma, yo swete ministè la tande vwa yo pou pèmèt yo bay pi bon sèvis ak popilasyon an pou relve eskanp figi sistèm lajistis lan ki toujou pa jwenn konfyans popilasyon an. Eveline Adonis pou Lavwadlamerik, Jakmèl. N ape di Eveline mèsi anpil. Lè a prèske rive pou n prezante w aktyalite a sou plan entènasyonal la. N ap fè sa lè nou rive pa lòt bò pòz sa a. Aktyalite a sou plan entènasyonal, nan premye gwo diskou prezidan ameriken an Donald Trump pwononse sou kontinan ewopeyen an, li di prensip peyi oksidantal yo anba atak kounye la a, e li poze kesyon pou l mande si wi ou non pèp peyi sa yo gen volonte k nesesè pou yo goumen pou defann prensip yo. Pandan Msye Trump te pran lapawòl jodi jedi a nan vil Varsovi, kapital peyi Lapolòy, li fè konnen, n ap site, Kesyon fondamantal nou dwe poze pou epòk nou an, se èske Loksidan gen volonte pou l siviv? Èske nou genyen respè ase pou sitwayen nou yo pou nou pwoteje fwontyè nou yo? Fen sitasyon. Ann tande lidè ameriken an. While we will always welcome new citizens who share our values and love our people, our borders will always be closed to terrorism. Prezidan Trump di la, malgre nou toujou pare pou nou resevwa nouvo sitwayen ki pataje prensip nou e renmen pèp ameriken nou an, fwontyè nou yo pral kontinye rete fèmen pou teworis ak ekstremis sou nenpòt ki fòm. N ap goumen rèd chèch kont teworis radikal ak radikal islamik e se nou ki pral ranpòte laviktwa. Aprè deklarasyon sa, Mesye Trump resevwa gwo aplodisman nan men foul ki te la e ki te genyen anviwon 5000 moun ladann. Epi n ap di ke anpil sitwayen polonè, daprè yon sondaj, genyen volonte ou plito yo kapab apiye desizyon administrasyon Trump la pwopoze pou sèvis imigrasyon ameriken mete entèdiksyon de vwayaj kont sitwayen 6 peyi mizilman ki ta vle antre Ozetazini. Sepandan, yo pa dakò ditou ak lide Mesye Trump genyen pou Washington enpoze yon limit sou kantite refijye k ap sòti sou kontinan ewopeyen an pou mande azil Ozetazini. Lòt pwen k ap domine aktyalite a sou plan entènasyonal, prezidan ameriken an Donald Trump fè konnen Larisi byen kapab te chèche enfliyanse rezilta eleksyon ane pase a Ozetazini pou l te ede li menm kandida repibliken an, men daprè li, se posib pou kèk lòt peyi te chèche fè menm bagay la tou. Nan yon konferans pou laprès Mesye Trump bay nan Varsovi, kapital Lapolòy, anvan li patisipe nan somè G20 an nan vil Anbour nan peyi Almay, li deklare, n ap site, Mwen panse se te Larisi ak teknisyen ris. Men mwen panse tou se byen kapab lòt moun ou teknisyen kèk lòt peyi. Pèsonn pa konnen vrèman. Non, pèsonn pa konnen avèk sètitid. Fen sitasyon. Nouvèl la atire atansyon sou le fèt ke deklarasyon Prezidan Trump la depaman nèt ak rezilta ankèt ajans sèvis sekrè ameriken yo te mennen e ki moutre Prezidan Larisi a, Vladimir Putin pèsonèlman, te pase lòd pou otorite ris konsène yo lanse yon mouvman pou yo deranje eleksyon prezidansyèl yo Ozetazini, sitou pou denigre advèsè Mesye Trump la, an palan de ansyen sekretè deta Hillary Clinton, kandida Pati Demokrat la. Tankou nou kapab wè l nan aktyalite a, Prezidan Donald Trump domine aktyalite a, sitou avèk vwayaj li ann Ewòp. Fò n di ke Prezidan Donald Trump nan Anbour jodi a ak chanselye alman Angela Merkel, ki se youn nan moun ki konn kritike l anpil sou sèn mondyal la, yon jou anvan somè lidè pi gran ekonomi mondyal yo, somè G20 an, tanmen demen vandredi a. 2 lidè yo rankontre nan yon otèl nan finisman jounen an ak yon salitasyon tou kout devan repòtè yo anvan yo te antre nan sal pou fè chita koze ak pòt fèmen ke yo ka diskite kote yo ka diskite sou komès, chanjman klima ak imigrasyon. Madam Merkel te deklare Lewòp pa ka konte nèt sou Lèzetazini ankò sou sèn mondyal la e ke Almay ak Lachin ka mete tèt yo ansanm pou rezoud pwoblèm mondyal yo. Nou pral kontinye pale de Mesye Trump pou m di li lanse apèl jodi a pou l mande tout peyi prepare yo pou yo fè fas avèk menas ke Kore di Nò poze, epi demontre ke peyi sa a piblikman kapab sibi move konsekans si li kontinye genyen move konpòtman sou sèn mondyal la. Msye Trump pale konsa pandan l t ap vizite peyi Polòy, jan n te wè l talè a, e li fè konnen se pa li menm ki dwe fè yon kwa manman, yon kwa papa ke peyi Kore di Nò pa dwe travèse. Li pa vle bay detay piblik sou plan ni, men li di li gen kèk lide sekrè nan tèt li san l pa bay detay jan n di l la. Yè mèkredi a, anbasadè Lèzetazini an nan Nasyonzini, Nikki Haley, te pale devan Konsèy Sekirite l'ONU an pou l di Lèzetazini pare pou l itilize mwayen militè si sa nesesè pou li defann tèt li kont menas Kore di Nò ki fèk lanse yon misil balistik entèkontinantal. Aktyalite ap mennen nou kounye a nan rejyon Amerik di Sid la. O Venezuela, nan jounen yè mèkredi a, patizan prezidan Nicolas Maduro ki te gen zam nan men yo, pote boure sou palman an ki anba kontwòl opozisyon an e yo atake depite ak senatè ki te prezan anndan an. Fanatik gouvènman sa yo te kenbe plizyè santèn moun ann otaj nan lokal palè lejislatif la pandan 9 èdtan. Omwen 12 moun blese, pami yo gen 5 palmantè, plis kèk anplwaye Asanble Nasyonal la. Prezidan palman Julio Borges kritike misye Maduro pou sitiyasyon malouk sa k ap dewoule o Venezuela, kote yon kriz politik ki la depi plizyè mwa debouche sou divès pwotestasyon nan lari ki mache avèk zak vyolans ant moun ki an favè gouvènman Maduro a avèk advèsè l yo. Prèske 100 moun deja pèdi lavi yo nan manifestasyon sa yo. Zak vyolans sa yo pote siyati prezidan Maduro menm, daprè mesye Borges ki pale konsa nan yon entèvyou l bay laprès. Patizan rejim an plas la ki lanse mouvman manifestasyon sa yè mèkredi a kont palman an, rele tèt yo Colectivos, sa vle di milisyen sivil ame. Moun te kapab tande kout zam ki t ap tire avèk bri eksplozyon ki t ap fèt nan moman anbilans te vin pran 15 moun pou pote yo lopital. Kèk nan viktim sa yo se palmantè k te gen san ki t ap koule nan figi yo avèk chemiz yo. Gang ame sa yo te vin kite palman an lontan apre labrin diswa te fin tonbe. men yo te toujou ansèkle lokal la. Moun te kapab wè manm Gad Nasyonal la ki t ap fè patwouy nan zòn nan, men yo pa t fè anyen pou fè machann dezagreman yo mete fen nan mouvman yo a, oubyen pou yo libere moun ke moun sa yo te pran an otaj. Vwala, se te Nouvèl Lemond sou Lavwadlamerik avèk yon fokis sou peyi Dayiti e sou Lèzetazini. Kounye a moman an rive pou n pataje avè w stasyon televizyon k ap retransmèt nou nan peyi Dayiti e nan peyi Lafrans. N ap kòmanse avèk Radyo Tele Ginen, kanal 18 nan Pòtoprens, kanal 11 nan Pòtoprens, Storm TV ou Radyo Tele Storm, kanal 2 nan Pòtoprens, Radyo Tele Venus, kanal 5 nan Kap Ayisyen, nan depatman Nò peyi a, Mon Premier TV, kanal 22 nan Fò Libète, Radyo Tele Ideyal, kanal 91 nan Pòdepè, Radyo Tele Papiyon, kanal 8 e 28 nan Gonayiv, Radyo Tele Dinamik, kanal 4 nan Senmak, Radyo Tele Seven Stars, kanal 7 nan vil Hinche, rejyon Plato Santral. Radyo Tele Yaguana, kanal 7 Leyogàn, Radyo Tele Nami, kanal 10 Kay, Radyo Tele Labriz, kanal 28 Kanperen, Radyo Tele Difizyon Jakmelyèn, RTDJ, kanal 4 Jakmèl, Radyo Tele Orbit, kanal 5 Jeremi, Radyo Tele Top, kanal 6 Miragwàn, Radyo Televizyon Plis, kanal 7 Petit Goâve, Radyo Tele Rossignol, kanal 48, Digital Kab 104 Cerca Carvajal, Tele H Live nan vil Pari, Frans, kanal 436 Freebox, kanal 369 Bbox, kanal 709 kab nimerik Pari, Frans. Eben, kounye a, Demarat, se moman ankò pou nou retounen nan aktyalite a nan peyi Dayiti, kote prezidan Jovenel Moïse retounen nan peyi a apre li te patisipe nan yon somè peyi manm CARICOM yo nan peyi Lagrenad. Daprè kèk obsèvatè, genyen obstak toujou ki anpeche Ayiti benefisye totalman jiskaprezan de benefis lòt manm blòk rejyonal la jwenn, an palan de CARICOM. Analis politik Clarens Renois ap eksplike nan mikwo Jean Robert Philippe rezon dèt yon sitiyasyon konsa, pandan li va reflechi sou plan Konsèy Elektoral Pwovizwa a genyen pou l mete sou pye eleksyon endirèk yo anvan lontan. Misye Renois ap reponn kesyon, jan nou di di l deja, Jean Robert Philippe nan segman espesyal la aprèmidi a. Gen plizyè faktè ki eksplike sa, men youn nan prensipal faktè yo, se enstabilite politik ki ann Ayiti a, ki fè ke pa janm kapab gen yon swivi kontini de entegrasyon definitiv Ayiti e repons Ayiti ta dwe bay a entegrasyon sa a osen de CARICOM nan, paske gen anpil avantaj ke Ayiti ta kab tire de CARICOM nan, tankou CARICOM nan ta kab tire nan Ayiti, men pa janm kapab gen yon swivi kontini paske gen twòp ripti, gen twòp kasur, gen enstabilite politik, epi chak prezidan ki vini san dout vini avèk vizyon pa l, se ki fè ke gen anpil reta nan entegrasyon an efektivman. Nou konnen youn nan lòt gwo pwen k ap domine aktyalite a, se dènye liy dwat Konsèy Elektoral la pran pou li òganize eleksyon endirèk yo. Nou konnen ke enskripsyon yo fini mèkredi 5 jiyè a. Donk, an nou pale de enpòtans eleksyon sa yo gen menm pou pwosesis demokratik la. Se yon eleksyon ki te dwe fèt depi menm nan debi konstitisyon te global, li pa janm ka fèt. Fwa sa a, genlè se tout bon y ap fè eleksyon sa a. Alò, enpòtans de eleksyon sa a pou nou, ou menm ou se yon ansyen kandida, ou se yon lidè politik tou, ou se responsab pati UNIR, ou menm ki nan sikui a deja, alò ki enpòtans sa genyen pou pwosesis demokratik la? Dabò, trè pe de moun tande pale de eleksyon sa a, ou trè pe de moun atache enpòtans a li menm. Efektivman, gen 30 an ke eleksyon sa yo te dwe deja fèt, si nou konsidere ke konstitisyon an vote an 1987. Donk, li pa janm antre an aplikasyon. Alò, se pou la premyè fwa ke yon konsèy elektoral pwovizwa ki rive an plas, ki fin fè eleksyon e ki toujou an plas e ap eseye, sa m ta ka rele, enplemante, si w vle, konstitisyon an nan kad elektoral pou l di l pral fè eleksyon sa yo. Mentnan, kòm ou konnen gen anpil deja mini skandal ki pase otou de pwoblèm eleksyon sa yo, eleksyon kazèk sot fèt, te gen skandal sou kalite moun k al nan eleksyon sa yo, sou nivo yo, sou dezenterè popilasyon an pou eleksyon sa, tip deleksyon sa yo, paske moun yo pote enpòtans a petèt ke si m fè yon gradyasyon, 3 eleksyon. Dabò eleksyon prezidansyèl, answit eleksyon lejislativ yo e answit eleksyon, m ta kapab di, kominal yo. Tout lòt tip deleksyon ki pa t konn abitye fèt, jisteman, yo bliye yo, yo gen yon gwo mepri pou yo. Non sèlman pa gen patisipasyon popilè nan vòt, men an kalite tou de kandida yo tou, li ekstrèmman bese. Alòske eleksyon endirèk sa yo, se eleksyon ekstrèmman enpòtan. Se yo k t ap dwe boukle pwosesis elektoral pou, an respè avèk konstitisyon an, pou pèmèt ke yo mete an plas asanble depatemantal yo ki pral dè eleman ekstrèmman enpòtan nan sistèm demokratik previ pa konstitisyon. konstitisyon 1987 la, pou ke yo, pa egzanp, fè chwa dè jij, eli dè jij nan dè kote, pou fòme definitivman konsèy elektoral pèmanan. Vwala, se te Clarens Renois, analis politik, ki t ap reponn kesyon Jean Robert Philippe. Epi kounye a, Demarat, n ap anchene avèk Marilus Pierre ki pral prezante nou ribrik sou lasante a sou Lavwadlamerik. Nan ribrik sante nou jodi a, nou pral pale de siy yon gwosès a risk. Lè yon fanm ansent gen yon seri siy ki ka reprezante yon danje pou li ak tibebe ki nan vant li an. Sa pa gen lontan, nan yon pwogram Lib Tribin Sèvis Kreyòl Lavwadlamerik la, plizyè espesyalis lasante te fè yon rale sou gwosès a risk e yo te pale de siy ki ta dwe pouse yon fanm ansent kouri al kay doktè san pèdi tan. Youn pami espesyalis sa yo se jinekològ e obstetrisyen Gregory Beaugé. Siy ke an jeneral ke yon fanm ansent. Bon, lè w di fanm ansent, nou gen 3 trimès. Donk gen 3 trimès ke yon fanm ansent, timoun nan ap devlope anndan vant li e gen de siy ki apwopriye avèk chak trimès sa yo. Donk si se yon moun ki o debi de la gwosès, bon, nou konnen debi gwosès lan toujou gen de siy senpatik, de siy kote moun ap vomi, etsetera. Men youn nan siy ki enpòtan nan debi gwosès lan, se sitou lòske w genyen yon sèyman ki anòmal. Donk yon moun ki kòmanse gwosès lan ki gon sèyman ke l ap bay, oudimwens anba vant lan ap fè l mal anpil anpil, epi l ap bay san, donk la nou ka gen risk davòteman e pafwa tou gen de enfeksyon jenital ki konn bay moun yo de zavòteman spontane, oudimwens si se yon moun ki te gen yon pwoblèm deja. Mentnan, o kou di dezyèm, twazyèm trimès, gen de siy vrèman enpòtan pou ke yon moun siveye pandan gwosès lan ki ka alète w sou yon evantyèl risk pandan gwosès la. Donk, y a des signes, premyèman, ou gen yon moun ki gen tèt fè mal, gwo tèt fè mal, sefale, ki gen rigueur de nuque, donk dèyè tèt li ap fè l mal. Answit, moun sa gen dwa wè twoub, oudimwens li pa tande byen. Answit, tansyon ap monte, sa yo se de siy d'alèt. Sa se de premye siy. Pafwa tou moun yo konn santi anba kè yo k ap fè yo mal. Pafwa moun nan panse se manje l pa manje, men non. Pafwa ce sont des signes de pré-éclampsie sévère kote ke moun nan konn gen anba kè fè mal, tèt fè mal, li pa wè byen, oudimwens yon moun tou pandan gwosès lan ki gen tout kò k anfle. Bon, an jeneral, gwosès lan, lè membres inférieurs, tankou lè moun nan gen pye li k ap anfle, sa yo konn rantre nan kad nòmal. Men mentnan, yon moun ki an gwosès, tansyon monte, answit tout kò anfle, zye, vizaj anfle, lè men anfle, donk sa nou rele edèm nan. Donk moun sa a, se yon siy d'alèt ke li ye ki ka evantyèlman ekspoze l a yon pré-éclampsie sévère, donk sa se yon siy d'alèt. Answit, yon moun k ap bay san pandan lagwosès, sa se ijans ekstrèm, swa o dezyèm oubyen twazyèm trimès, dè ke yon moun ap bay san pandan gwosès la, ebyen la, se yon siy d'alèt rapidman pou w jwenn yon doktè oubyen yon sant pou ke ou kapab jwenn yon swen dijans. Donk, tout sa yo se de siy ke yon fanm ansent sipoze siveye, sitou tansyon lan, yon priz de pwa tou ki twò egzajere pandan gwosès la, tout sa yo se de siy ke yon moun, ebyen, sipoze kontwole. Nou te ka site anpil lòt toujou ki trè enpòtan, men pami lè esansyèl, se sitou sa. Doktè Gregory Beaugé se yon obstetrisyen jinekològ. Li te patisipe nan pwogram Lib Tribin Sèvis Kreyòl Lavwadlamerik la, Dyaloge ak Etazini. Vwala, se la n ap mete yon pwen final nan yon lòt sòti pwogram radyo sou televizyon Lavwadlamerik la, edisyon jedi 6 jiyè 2017 la. Reji a te gen ladan l enjenyè Rob McLean, the guy from the Bronx, New York. Don't mess with him, pa ranse avèk li. Epi lòt moun nan se mesye Dave Magnès, pwodiksyon Mike Frank, epi pou nouvèl ak enfòmasyon. Mwen se Jacquelin Belizaire. Mwen se Lionel Desmarattes k ap di Gran Goave, bon aprèmidi, Peti Goave, bonswa, epi La Gonâve, bòn nwi. Tout lòt kote ann Ayiti e nan dyaspora, babay, nou va wè nou demen yon lòt fwa ankò sou Lavwadlamerik.